De gwa bouteye kolere, de boate sigaret, kagoul se ansan ti kado jounalist Amerike, pote pou chef de gang barbekyou pou ke li kapab enjoy li. Pwede la polis nasyonal ge plis pase kat lane, yo ap chechel e gari koni li menm te promet kay pa kay li pralme te sekurite men. Koman jounalist sa yo fe rive nan bas gang nan pote kado pou li, etan diske la polis pa jam ka pran barbekyou? Des gros bouteilles clairées, des boîtes de boîte cigarettes, cagoule. cagoules. Aïe, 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 c'est ensemble cadeau, journaliste américain, poté, baille, barbecue pour l'enjoy. Il a fait interview ensemble avec les frères et sœurs. photo faut une série de vidéos, m'en parle avec journaliste, oui. Mm -hmm. Et n'a réunion e au gang n'a e on au est aux bandits, d'ailleurs, on a fait toujours beaucoup aller. Et puis, CPJ, je ne connais pas des CPJ fait travail là. Si nou gen kranvwe, nan la rete yo. Sa se jounaliste ou etezyon ki pote fèm gado. Ok? Sa e jounaliste etezyon. E, yon gen lezi yon mwen Godman fi. Yon chwazi Godman mwen. Yon remonte nou. E mwen gen moun yon jibalzi visye si yon dek avwa zon yon ladel. Mm -hmm. Sa son Black Label. So yon pote fèm kado toujou. Sa yo, en jounalisa Amerike yo, yo bote fèm gado. Ok. E sa yi sigaret, yo bote fèm gado. Alonon, ay sigaret yo bote fèm gado. E sa yo, kamounzati li la, e baka apoulon. E tout son, biye filmen yo, yi poube blawe. Ok? Bon, waz yo tepon ki voule gade mè pralme te. Ok.

Mm -hmm. Ok Sa son kado Tout sa lwen mounke nou la mm -hmm. E se kado De la pa de Jounalist Ou etresyon Ok E chanm si anta alem balbibir E pe pou isan pe videyo Pe pou isan pe videyo Mpe videyo akoun mounke nou Nan pe yajan moun souzom Mpa nou defi a yote jounalist a yo Van ou defi, ala arete yo. Ok? Van ou defi. Yo nan pe ya, wo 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 yo pa kwa ane. Pase yo kwa apre tout semen. Yo ke pou kontre go di, go di te ya nan pe yo toujou. Ok? Ala tra kap ou la vek <laughs> a itep. Gen moun ki pral di, oh! Men, yo pa pral le nan baz barbekyou, sa le Etasuni, sa le DCPJ yo pa okouran. E pi nap ton sekirite nan men Etasuni sa ankon. Nap ton... E, eh, sekurite nap tan de sa magbal pou renfonse kapasite la polis pou touye babek yo pou nou. A, <laughs> se sa vye ne, men, gwa sa yon den moun ma pon se tat me kesye koman yo reflechi. A, ah, ou genye, denye moun te genye de Amerike ki te mouri nan zon baz, Jeff Canara. Les Etats-Unis ki te mette 2 milyon de dolar kap chèche evite l'homme. S'avite l'om yo pale pou pale ansama vek Jeff epi pou yo kapran kwa epi nap tante sekirite nan men metazini sa. Ge ki dzuwi, jounalisa yo, le yo vin pale ansama vek Babek Youse pou yo al prepare dokimante. Angle nou pa pale? Prase sa biene, me gede ba gayo kon fin fe nan peyi da Haiti? Se konen nou pa konen ki konsekansa gen sou kesyon turist nan peyi ya? Paske Haiti pa rezume anpoto prensi. La jounalise etranje avini, e fin fe enteviwa. Komiye peyi sou la tek ki pale angle, kap kompran. E chen sa yo se gwo chen, fraze se bieneme, yon ap plizye peyi. Le ap sot si dokumante sa yo. Gade ki konsekans li pral gen sou peyi da iti. Mem si yo moun ta kampe, la ap van o kap. Okè? Okay? la ap ven Okap, la ap ven Grand Sud, la ap ven Jeremie pou Touris Vini. Eske ou panse yo ap Vini? Eske kantite jounalisa ou ki debake nan Bas Barbecue pou fe interview, pou yo al ven Haïti, fason sa, yo pase nan No, yo pase nan Sud, ou bien si tout fwa gouvernement a deside fon lobby pou ke ou kapab atire Touris, Ou pan se l ap genyen menm empak la? Ou pan se katite moun ki ta pral... Alo, ou pan se katite moun ki tan de interview barbe kiwa, se menm katite moun ki pral tan de reportaj sa sou kesyon tou ris van kil ti Haiti? Le yon debak e yon fe yon interview. Defwa, nou pran tout ki vi ni pa borisit pou bon moun. Mwen mwen me wè nou net. Se menm jan, wap gado seri de Haitien... Mwen pa ket etranje vini yo dwi yo se misioner, yo vini fe ofeli na, yo apede ti moun evre. Gen, se ti moun yo pa ka jwen, bou yo jwen nan touta yo laka yo, epi yo debake nan peyi da iti wè. Gen, tout vini se pou remase ti moun, bou yo al fè trafikon gade. Yo prate tout moun yo pou bon moun. Epi nan pa laka yo, pou kan ti te moun mwen wè kap domi nan la ri, pou kan ti te ti moun ki nan la ri, tou ansem avèk paran yo, epi yo pa ede yo se nan peyi da iti, yo desen pou yo ede moun, pou yo a sove moun ki nan mizè. Mè, reflechi an pti pè. E nan san sa yo di nou pa intelijantou. Ou kompran? Ebyen, lè ke yo ap vwenn sa yo sou peyo, ki konsek an sa pral gen? E nou mèm nou pa deside fanyen, nou reten ap di blan, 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 e epi blan li mèm la preg la fel. An nou reten ap gade blan, kap vwenn gang, kap vwenn a goch, o nivou internasyonal, e nou mèm nou pa deside mette sekurite. Pandan blan ap vwenn Haiti, sa kon peyi ki gangsterize tout kote moun ap mouri, etc. Jounaliste la kayop fe travay sa, epi nap ton sekirite nan men men blan sa tou. Mede tet nou sou zepol nou, sou ke kon nou. Aton, se menm jan, komprende bie wii, oui, blan temete zanset nou nan l'esklavaj. Epi, goun seri de jounaliste blan ki vini, ki vini fe interview ansam avek, <laughs> esklavyo. Ok? Ok? Et puis, même interview ça, yopral passe passer la caillou pour expliquer. <laughs> Et puis, même blanc ça qui mettait les ancêtres dans l'esclavage, yopral le faire comprendre que le voir comment ils sont capables de faire vivre avec des aides humanitaires, soulager pour retirer dans l'esclavage. Réfléchis, bagaille, comment ont fait? Lò wè nan i bouke lè te pren desisyon, lè di, kelke swa jounalist, lokal, medya, lokal ou internasyonal, set kesyon bay gang interview apan nan bagay kon sa. Yo kon pou ki sa, paske sa yo yo ge gro konsekans prese sebyenemè sou politik, tou ris nan peyi ya. Pase lè sa yo aple de von al eshel internasyonal, ki esk ap vin la kayo. Mal go te de maladi ap fè ravaj an Republik Dominiken, gang ap tou yo yo ap pralè zam, yo ap pralè kouto, pike moun volè. Esko wè, sa yo fèt? Dènyèman gen yon gro goyoutou bè, Meksikèn, ki monte yon trèn, Ki ale an Republik Dominikèn, Nè gen plis pase 29 milyon moun kap suv non li konsa. Lò wè lalè non peyi ki sa lal fè, Li mache nan plaj, Van kil ti peyi ya, Van peyi ya. Padèl monte yon trèn bi, Gen yon jenti soldat, Dominikèn ki fon de respektansan ma klik. Le yo arive konen ki yes misyeye, misye, ye. misye chol, soldat cholvret. Paske plis pase, 28 mil moun ap suv moun sa. La pale espanyol. La Republik Dominikene vreman vreman fe an pil, an pil promosyon, publicite pou turist la ka elit. Le ke geyon Youtube e freze se biene me ki al fe vlog nan espase pi se model. Tretman sa l resevwa e pil pa le bagay sa. Gade ki konsekans sa pral gen sou tou rispe yo. Se pa kesyon gang nou. A koz yon solda ki mal agi ansam avek gren moun sa. Le l fe video al poste. An pil moun pap vle al an Republik Dominiken. Ok? E rapidman, gouvenman pral soton not pou di yo aranje sa solda, sanksyone etc. Men an peyi da iti, nou kite yo atrevin fè sa ou vle, padan prad pos, wii, oui, ti jen, ki prale nan espas kote gang yek pral fè reportaj, yo nan asosyasyon wale fè te, yo nan gang, yo nan sè si, yo nan sè la, etadiske, men mounjou nou patre, le ou fouye telefon, yo pose kesyon. Ki jade moun nou ye? Jade produs sa ou potè pou le gang, men eske nou testè yo pral avèm? Eske le ou ap debake nan peyi ya, yo di nou ki kote yo prale? Sige etat di urjans pou ki sa ou nan bas gang yo. Epi nou di nap mene operasyon. Par la vem. Etat di urjans, jounalise etranje nan bas gang. Epi nap mene operasyon bon douye gang. Ramon sou bak a kriye pa fek gri mastade. E m senti ramon fraze se so bieneme. Depi sou pale li sanm nou bon pou esklave salon. Mm, ta souwete nou foun rel nan tet ramon. Pase nanm ramon pa souli. Nan son jemde di nou sa. Pase ke m bak a kompran. yo ansyen chef polis yo te revoke pou enkompetan, epi koun ya la a jounen jodi ya, ki retounen nan peyi da iti, retounen l retounen pepa isye, li tankou pou l zekrase nan fat li, ma kompren ramou menm pepa isye. Lap di MPP, menmoun gona if di, yo pre pou plase, pou bay la polis krasen, si dout fay ou pot, yo patakov le mariage la, yo pre yo menm. E pa jom fè souf. An mèm se rezilta operasyon bel le badel mèm mèm rite la mapton. Se li mapton chef polis. Mapton ni. Kay pa kay, katse pakatse, sekirite, pa katse ou pralmet sekirite. Mapton yo pè pa yise. An touka, se pa mèm bon mèm pou kwa se bra ou pou re tap gade nou. Pada nou di napton yo fon pose aksyo paske nou konen se blo fè yo e. E jom ap gade ram mo laf reze se bine. Mèm doute fol ap bay rezilta. E mwen mèm map kle ansan mavo, gon gren bagay map tan nan mè ramou. Se arrive deblokè tout route nasyonal yo pou pèmèt moun si kile. Set kesyonak di na pti rekout bal nan bas gang, e bin kite tout font si ayol lib, nou kite tout route nasyonal yo, se gang ki gen post peyaj kap ramase l'ajan, se lave men si aten pou kou cham seri. Pe pa isyen veye an ou veye ve an ba, ka leje ou, yo dou pa entelijan, e eh bin, se mouman pou souke kwa wè, paske Si yo ka kape nan figi ou jounen jo di a yo dil, se paske yo senti wap souke kou, e non selman sa tou. Yo wè yo rive nou ka fou fasyon yo te kon piye bien fasil la, yo pa ka piye anko paske yo pa deside rete dout akouti mouton. Souke kou pou se grifou pou defan do a ou. Fwese sa so bien eme, nou sonje denye mam ta pe eksplike nou. Moman delivran se peyi da Iti, li palon wey. E gonseri de moun kap fè de deklarasyon nasyonal tak ou Dan l'internasyonal, poki pou Se senti yo senti limye ak ap brye sou peyi da iti Fason nou vin komprenn politik la Fason gonseri de jen kap pale koze yo Fason bagay yo kon fèt fasyl nan peyi da iti Internasyonal, tak ou politisyen nan peyi da iti Yo pa ka fè bagay yo menm jan anko E bi gonseri de deklarasyon yo ap fè pa o kipou, se pou kapab detounen atensyon, se pou kapab fe kolè. Porsè ke, rappele ou sou platform sa, nou toujou eksplike ou. Yon moun ki riche, lò model identifiye, ki sak fèl riche, lap di ou, me kantite biznis mwen genye, me akiva le, yo ye, kantite la ajan genye, e nou selman sa tou, me kantite kaili genye nan lè, mod et setera, e bi a pati de sa, li son moun ki riche. Men moun ki pov la la wadil ou konon pov, li pe te diskisyon li di ou oh, alo frekansi ou menm ki bon di a, li pa aksepte l pov. Ebyen, page chanjiman pou. Sou platform si la, fok mwen di nou, e nou kapap toujou tan de map dil, fok ou aksepte ke ou pov pou di a ah, la fom chanje sityasyon la vim. Le nou vin pa bor isit, nou pa selman vin pote jounal ba ou, men nou pemet ou kompran, konsyantize nou. yo fason pou nou soti tèt nou nan sityasyon difisil sa. Le ou rekonèt ko pov, ou pral fè efor pou travay pidi pou soti nan sa ou ye ya. Men tout an tan ou pa admèt, tout an tan ke ou pa aksepte ke a, ah, yo di mpov, mpov vrewi, gade ki kote map viv, gade sa map manje, gade koma yo tritim. E kon fason yo djou ou pov, sa pa gera pou ansama vek kote wap domi. Sa pa ge raponsan ma vek kantite te ou genye. Me, son kesyon de kapasite pou ke ou kapab reflechi. Se sa ki important. La yo ap pale de peyi pov, ou kapab wage bel plaj, ou gen sole la, ou gen dis ou gen dat, ou gen pil rivye. Oke okay, pa gen problem. Me, se ki kapasite ke ou devlope, yon fason, pou vini ansama vek de proje, bel plaj sa, fason ou pral ven ni dan le moun antye, pou atire turis pou fe la jan, pou fe plis bagay nan peyi ou la. Pi le rivye sa ou gen yo, fason pral pran souen yo, fason pral metel pou atire turis, de proje ou pral vini ansama kli, yon fason pou koka fe plis la jan, pou ekonomi peyi ou la kapap devlope. Se de sa yo ap palou, se kapasite ou genye pou reflechi, pou genye 1 dola pou fel toune 10 dola, pou fel toune 20 dola. E se pas kote yo ap fel ajan tou, fou ap investi la dan pou rende ni pi bel chak jou kap pase, epi koun ya la pou kapab atire plis moun e pren plis moun tou. Paske mwen bon se pas ki bo 10 dola, ou kap goume pou lwa 20 dola. Men pou l bovin do la fwa kou aksepte investi la dan pou vi nan anipilaj, pou l kapren plis moun toujou, pou yo weke gen lot bagay ki fet fon, gen kapasite pou ke nou inove. Le yon pale de intelijans. Medan matman zel se men sye, se sou platform sa nou kon ap eksplike ou. Aisyen pavle we, aisyen ki gen intelijans. Mem l'ekol le yon ti moun ge kapasite pase yon lot, ou jwen de paran kap du me zomi, si pitit sa te nan peyi etranje, ala fel ta fe. Sak pa se ki fesil anayitil pa ka fe ya. Ge de paran kap kwa sa seman vek lot, paran kap di, fet atensyon a pitit sa ouy, pa ki tel manje nan men moun, pa ki tel prete liv li, patati patata. tout sa se paske l go kapasite an plus, moun ki pa kapab la ou biye pitit lot ki pa gen kapasite salte, ka ede ti moun na oui, me paran lot ti moun an plus oue, ouais, pou l meton po a zon nan on pen, pou l jwen non liv pou la ekay gangan, pou l, gang gang, l fe vie bagay pou l detounen ti moun na, etan diske sa ki gen entelijansan te kapab pemet lot la avansi. Sa ki gen entelijansan lekel vin chef deme, li pra el pemet genye, Encadrement pour tout l'autre, c'est qui si a de l'intelligence et non seulement ça, tout aider l'autre qui n'est pas capable. Eh bien, où est vous avez plus parler pour retirer le monde dans le pays, pour voir l'autre côté, pendant l'autre pays, vous même, vous pas à encadrer les monde qui a de l'intelligence, vous comprenez, investir dans pendant yo a l'autre. Et non seulement ça, tout, frères et sœurs bien-aimés, yo a dans l'autre pays. Men lò ki te lakayou avèk moun ki page intelijans lot la ki avanse plus pase lot yo. Kounya la, ki sak pral gen nou, tout pral rete nan mèm nivou wa. Esko kompran sa mè di ou la? Prezident Petit Choum deklare, imigran haisyen yo, yo mwen intelijans ke tout lot pep ki soti nan lot peyi. Tò dem biye. Anpil moun pral pete diskisyon, anpil moun pral neve, yo pral zi nou, Ay si yo entelijan, yo pale plizye lang, yo fe se si, yo fe se la, zan set pou yo te di si yo te dat, men atensyon. Le yo pale de entelijan, se pa kapasite ou genye pou fe ti biznis pou la selman nou. Se pa kapasite pou pale plizye lang pou travay pou blan nou. Men se kapasite ou devlope pou ke mem jan Spanish la soti la kaili, Deme mat ma el vin posede yon gro building E se dive Spanish ki met ansam ki evesti Se sa yo Ok Le yo pale de intelijans la Se kapasite ke nou devlope pou nou rentre nan politik peyi ya Mem jan tout lot nasyon juif yo yo fe lobby ya Pou nou fe lobby pou peyi nou nan bon sens Se pa etudye pou nan l travay ansan mak moun, men se kapasite pou nou devlope pou nou gen pou a bank nou an da pe, ya menm jan spani chofel. Ok? Le haisyen sa gonti bizis, log, lot la gonti bizis, lot la gonti biznis, se pa a batay pou mette kout pout pou lot la, pou se sel mwen ki rete kap feraye, men se kapasite nou genye pou nou konekte tout ti biznis sa yo, Si m pa ka jwen an servis la, Haitien di m ka al pren servis la, nan men lot moun sa. Se toujou men bisnis Haitien, ya? Pou ke, kominote a kapap grandi. La yon pale de intelijans la. Tout lot nasyon a pale de manje Haitien. Pa vre? Jounen jodi ya, nan gwo mol yo, lopase, wap jwen, manje jamaike. Sak pa se ki fen baka jwen restoran aisyen tou an da espas sa yo. Ou pral jwen restoran chinois, ou ap jwen restoran e spanish yo, ou pa ket kalite manje. Men sak pa se ki fen baka jwen manje aisyen yo tou nan espas la. Oblije gouti restoran apa. Si tout lot nasyon ap felicite nou pou manje la kay nou, ebyen eh se pou nou aranje nou, depi se restoran haisyen ki genye, pou nou rentre bie foun nan sistem nan. Nan oube, menm jan, manje Spanish la toujou disponib, manje Amerikyan toujou disponib, ebyen eh fok gen manje haisyen tou. Le nan fe restoran, fò nou pa reduil a kominote haisyen nan selman. Kede ba kaya yon moun di, se pa kolè pou fe, me se, Comprendre ça, le dia, et puis, pour poser action, pour avancer. Est-ce qu'elle comprend ça, me dit-on? Eh bien, là, que, on a fait une déclaration, qu'on ne sait pas qu'il y a des problèmes. Et, on ne sait pas qu'on a à coup. Des fois, là, on a fait un somme à coup. Des pour nous. Et nous pas développer capacité à vrai, non, on ne peut pas ici. Et, frères et sœurs bien aimés Je pense que dans le week-end qu'on a vini, on a fait live sous ça, même sous sujet, ça. pou moun ki nan diaspora ki gen biznis, pou yo eksprime yo, pou yo di, ki bagay ki kon ap pase entron nou ki fe 10 haisyen pa ka met ansam pou yo konstruyon kompleks, pou yo fon maket, m bagay seryon, m bagay grandiyoz, sa se pou haisyen pou bati kominote ya, mem jen Spanish la gen gro hotel, mem jen Spanish la gen gen gro restoran, yo gen gen gro plaza, nou menm tou pou nou fe sa yo, Attends, comment est-ce comprendre, Ça prend l'église là, ça prend l'église là, ça prend l'église là. Nous tout apprenons même bon dieu. Et puis, là, pour nous mettre ensemble, pour nous investir, pour nous donner quantité millions dans le pays, le business haïtien, c'est un business qui rapporte. Vous comprenez? Pour payer les taxes, pour avoir un gros gros business, un gros gros l'argent, tout, dans la communauté haïtienne n'a pas Et tandis que la plupart de nos chrétiens. nan jèzi nou, ini mè sak fèn pa ka, ini pou nou fè, moun sèri de gro biznis. Epi tou, fransese bienemè, yo ouvri zye nou tou son lot faz ki se kèsyon politik nan peyi da iti. Koman te ka komprèn? Pou na travay di konsan nan peyi ya, epi pou na voye l'ajan nan peyi da iti. Plis pase set l'anè depi yo ap touche yon kèsyon dola 50. Pa vre? L'ajan sa yo ap touche ya. Ki yasman nou ki janm leve kanpe pou di si nou pa kajou yon eksplikasyon rapor chak mwa sou kantite transfer ki fet, kantite l'ajan la ki resevo ap pou yo di nou ki sa pou nou fa l'ajan la nou pa pvoye komanko. Pa janm ge sa paske nou ge kenanme. Yo vin pran nou pou embesil. Ki kote yo ap voyon l'ajan la epi yo pa egzije rapor. Bon mti li miye. Yo vin wè nou pa intelijon, e sa ki grav la, pandan na bouri ke kon sa, nou pa aranje nou pou nou fè gro investisman nan peyi moun yo, touti sa nou gen nou telman reme peyi nou, sa se vre, sa se syou, jaspoura gen, ken sensibli gen, ken namel reme Haiti, li vo el nan peyi da Haiti. E do la 50 sa, se menm politisyen nou yo ki vo lel, ki vin okipe madam yo, nan liks ou pa apviv nan peyi les Etats-Unis, Kanada, la Frans, se la dan madame yo apitit yo apviv. Chef nou yo ankor, yon fin vohe la jan, yo vole kob la, ou kompran, epi yo retounel Etats-Unis, retounel Kanada son lot, fwam pou vin peye bil madame apitit yo. Epi la kay nou, anyen pa jan fwet. Paske ma apkle ansan ma vo, an pil Meksik ke travay os Etats-Unis, Yo voe la ajan yo nan peyi yo me gade peyi Meksik. Sou transfer yo ap fe freze se biene me gon fra yo touche. Me gade ki devlopman gen nan peyi ya. Men nan peyi da Haiti, nou nan diaspora e, nap travay di nap voe la ajan an ba. Fok ke nou, mem nou pon rezolisyon pou ndi, nap fe 3 mwan pa voe yon piyas nan peyi da Haiti. Tout o tan yo pa kaba nou rapor sou dola 50 lan. Ou ta prekourek, ta prel genye. Genè moun ki fè sakrifis, yon fè 15 an, yon fè 10 an. Yon pa achete ka, yon bie. Ka yon achete, yon achete yon ti bagay, yon ti janmezi pou yon paret tèt, yon. Tout sa yon gen yon investi nan peyi da iti, yon pa ka ale nan peyi ya, for viv tout. Lè ke responsab nan peyi ya, wè se konsan apaji. Yon apwa nou manke intelijan, e se la verite. Yon pa ka investi yon kote, yon pa ka ba ou eksplikasyon. E jounen jò di am pa se li ekstrememan importan, Si ke na prone pou Haiti chanje pou nou mette tete ansam, nan diaspora, nou menm kap vive nan gran peyi, fok nou komanse regoupe nou. Si Haitien sa ge restoran, Haitien sa ge restoran, fok nou youn promote biznis lot la. Se pa ale kaygan kan gede manbo, gede ou gran parazit la, nou youn pral met ti si kout poud pou lot, pou lot la pa avan, se selman menm ki pouvan. Non, non. Ebyen, challenge lan. Li suppose nan kesyon de prezentasyon. Ki es ki gen pi mou kostom servis? Ki es ki ranje manje api bien? Ki es ki toujou respekte reset li, jodi a manje agon gou deme poulpa agon lot gou? Se nan sa pou nou yon challenge lot, me se pa met etsi poulpou lot la poulpa avan, ou bien detsui lot la, fe lot la kom si apete kouri nan la riyal pa kavan lave mel, se pa sa ki important. pa gen avansman kap fet. Men le gen challenge nan espas la, li men mi vin avèk tel boat, ou men mou vin ansama avèk tel boat, yo ap wè ki chanjman kap fet nan kominote ya, e nou yo nap supporte lot. E non salman sa tou, le nap fè restoran fò nou ouvri kad la. Mem jan, yo a yisi kap abale nan restoran chinois li manje, pase chinois li menm la anje l pou l gade ki epi sa yisi en yon. itilize le la pou fè manje nan zon kote li yasi ge plus haisyen, la batay pou l bay manje, a, pou l ge gou manje haisyen. E me kounyan la, fòk ke nou soti nan zon de konfora, nan l gade koman lot nas yo prepari manje tou. E pi nan meni yo, pou nou pa selman fè di risos pou a legim, pou nou pa selman fè ti griyo, ti taso, ti etsetera, me o mwen fòk nou gade koman nou kapab fure yon seri de... Reset lot nasyon nan meni nou yo pou nou rale lot nasyon yo tou E le ke nap fe biznis nan pabliye, kominote Spanish nan li plus O mwen, le ke nap bay moun travay, moun kapap dako ap genye 60 ou 70% Haitien nan espas kote ge biznis la Me o mwen pou detwa lot nasyon, pran ou Ameriken, pran ou Spani, chimete, travay la tou, e pi fason ap prepare manje yo, nou respekte tout regyo, e sil vouple, fok ke nou genye, mezi pou nap fe manje yo. Jodi, o bak a deside metan kantite dlo, de lo, de mou metan kantite sel, non. Fok di, si mkwit yon ti mami djuri, mwete, Demi pen se sel ou bien yon pen se sel men kantite episme te mette la dan, sa se pou yon ti mamit, e bien lemakwit yon mamit ki genye 5 ou bien 6 gode a la dan men ki kantite la piye. Lè kon sa wap fè manje, a mèm goutè ou pa bèzon goutè, l, tout bagay apokè paske tout bagay byè mezirè. Ou konè ki kantite de lò te metè pou yon godè, ebyè pou sèk godè a, mè kantite de lò la pi ou multiplié lò ou mezirè tout bagay. Sa yo ekstremèman important, mè chèr kompatriot, pou nou avansè. Lò wè jan de parol sa yo vini, se pare te ap tire pi e fè yon tsevi kole, mè gade koman nou kapab aranje chitan nou. Et fais-moi ça regrette Dès qu'elle t'a dit un choses comme ça Et Pabli elle te dit nous L'Amérique aux Américains Elle te dit nous comme ça Elle a fait des gens pour yon diviser nous Parce qu'elle connaît Le jour où nous nous ensemble ensemble Pour faire veille Eh bien frères si et sœurs bien aimés Moment arrivé Nous pas qu'à dire rater N'a pas répété Elle divise nous Elle divise nous Si nous que Qu'elle divise nous Eh bien moment C'est moment pour nous mettre nous ensemble Pour dresser traçon Exemple pour nous montrer vraiment Nous pas sotte Nous pas imbécile nous pas moins intelligent passer toute l'autre mais tes capacités nous d'ailleurs sortir dans zone de confort nous et non seulement ça tout retirer haine qui dans nous contre l'autre si pour business nous avancer ce nou, n'est pas l'autre là peut pour parler non non you mall ou a Kiev, KFC ou joué à... comment ça relé pour yo qui ça ça pour yo tropical et même pour là ou abjouen McDonald ou abjouen joindre Burger King ou joué à nos Wap jwen chikin sou tout fom. Men sak pase. Son kesyon de pla, oui. Wi. Son kesyon de prezentasyon. Y son semp ti epis ki diferan par rapport a klot lan. Klee, son bagay kon sa, oui. Wi. Wap jwen chikin win, sla nan plizye. Son kesyon de gou. Sa li mem li fel, li met asid sitron sou li. Sa li mem li fel, li fel dou. Sa li mem li fel, li fel pike. Chak gen ti resep payou. Awek fason yo prezante li dizay, et cetera. Nan yon sel kafou, wap jwen yon McDonald, wap jwen yon Starbucks, wap jwen pide van, yon Burger King, wap jwen plizye, se toujou pen, wi. se toujou burger, wi. se toujou preske men bak, men tout ap van vreze se. challenge lan, se pa, detu lot la pou se sel mwen ki rete passe, pou mpeyi avanse, pou mkominote avanse tou, fok gen challenge, prezentasyon, pam prezentasyon, pa ou, servis mwen bay, servis ou bay, fason mwen respekte, employe, fason mtrete kliyan, se sa yo ki important, se sa yo ki pemet ou avanse, ale ver lavan. Ebi, freze, se bieneme, se pa fe kon len ni jure, men pren pa ou an sa, epi chanje lavo. La, Gede bagay ou moun di ou, ou bagay pou febri avel, C'est passer à l'action. c'est n'est pas dire même, l'âme qui a 15 machines, a 20 machines, et puis après. Qui sa communauté a possédé Est-ce que si on mettait nous tous ensemble, nous avions des 3 milliards de dollars dans le business que nous gagnons Dans la série investissements que nous avons faits Je ne pouvons pas. Eh bien, on réfléchit en réfléchissons d'une autre façon pour nous poser l'action, yon lot fason. Chay sot sou tèt li tombe sou zépol, jaki to gason, sak pasan. A tèt di nou nou, nou konè ki ou te fè yon aksidan, e jounen joudia, ou la kaya ou di nou koman sa te voun. Ben, sa arrive. Yon aksidan li yon aksidan. Se malè ou. Mèk nan, mèk wotan te mou wan mè, mèk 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 m Avèk mè alè mwen, ki di edem nan la vliè, pou travèse mè mwen di vi sezal. Fòk di nou vyen, ka foulan mò, tre voutal. Donk mwen mwen l'anfas, mwen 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 vel, poti nan mè. Vè sa m tak di nou an. Sè tou l'opital lan mm. pou apèk sa mwen bon mwen. Mè vè chè sa wè fè toutouk maladi, se sa wè fè mè mè la. Mè fè mè yo, alòpita. Doktè yo, bravo. Ok, mm -hmm. petit, mwen jakitou ki te ai toujou edem chak chwa nan la briyè. Amen. Mon personaj, mon personalite, wap wèk te lèl fini pou yon yon historik wap wèk de monument. Wap wèk de moun ki, de gran personalite, de gran tèp defile la dan. Donk, wap wèk te lèl kade motive. Donk, malgwe, wèk te fè aksidant, Donc, vous êtes à l'hôpital, vous êtes pleuré de douleur, alors nous remarquons que vous êtes toujours en jovialité. Vous avez eu un. Vous avez eu un sur YouTube pour vous chanter. Alors, ça fait sentir que malgré que vous êtes victime, vous n'avez pas rien. Je fais tout ça en chantant. Mais c'est chanteur naturellement. Vous avez eu 57 ans d'âge. Vous avez eu 57 ans de carrière. On fait ah, vous avez eu un peu de temps. Donk m espere, m espere ke le map moun moun ravel nan nan men. Bon bagay. Sante se mwen, se vim. Fè tout sa m franj. Alors, eske ou bagay ouken intimidasyon e nou kapab de fristraksyon par wwa e diversyon ka fèt li sa moun mm -hmm. ap di? Non. Mm -hmm. M ap fè va etro lontan. M. -hmm. C'est moi qui fais tout événement, Ok. Moi, je suis faiseur de jeux. Wow. <laughs> ah, seulement, on est passé, Ah, mettre game non C'est moi qui fais un bon événement. Ok. Je suis créateur d'événement, donc on va, va gagner un bon... Ou pas peur L'événement, ça, on va faire ou pas Non. Bah, J'aime vivre dans la peur. Donc, et, nous sommes gardés avant même qu'il tu accident. Et ça a très viral à travers les ce et Côté qui a été malentendu, c'est rentré même. et pasteur Maurice, côté qui a été déplacé, est venu et a route du côté de Méran. Mais, pour nous, on n'a pas là. Alors, pasteur Maurice toujours fait déclaration. lui même il qu'il n'y avait rien à faire avec ou Ainsi que ou même tout comme on comprend ça. Je ne sais pas comment je vais Si je n'avais pas eu un canal, je ne sais pas comment je vais me rendre Ni Paste Moïse, ni Jacques Kito de Mafia. Oh oh! Mwen miye nan. Bon, yon yon bagye probleman sa ma kon. Le yon kwa zè yon preske mitme. Nan la vi kem hmm. se jam kaye. Ou mwen akou. Komo kaye si? Kè l'emilyasyon. Kè l'emilyasyon. Jè netman di jè lan. Mwen pou ki sa ti, monsye? Zon nan yon nouk la yon nouk chef. Ki moun del deklarasyon sa yo? Son sove avèk moun viti sa. Oui. <laughs> <laughs> oui, non, non yo oui. non bi sa, Jacques Sauveur, pastè Moïse, Sauveur Moïse, Moïse Sauveur, mè sè fè nou pa fè sa, nou nap konfius moun. Non, mè pal ou nou Sauveur, ki nou Sauveur kataval vi nan kè nan pa olan pi la Moïse, ki te Moïse wapèlè. <laughs> Men <Mais> yon <laughs> Moïse ki te fon nan la meyan de, yon souve. Men yon souve. Ki te <laughs> <o> sou late. Ki ven yon souve. Alon, basè. Yon Moïse ka yon <laughs> prezante de, yon souve. Woy, Frank! Moïse <laughs> ka fon nan la meyan, souve ak a souve. Men sa, sa ka pase kon sa. Yon souve, yon Moïse. Hey! Zen yon melange, woy. Madame, mademoiselles et messieurs, bienvenue na Haïti, la République des Coquins, et c'est se celle volée au Cap-Rité. Oh, oh. Kwa eskombritoui an Digicel et Kariko? Madame, mademoiselles et messieurs, pou m'bien expliquer nou, gen yé responsable kompa yé Digicel ki eksplike sou Twitter alo responsable la se Jean-Philippe Boin, e di origine probleme ki gen yon jounen joudi ya nan kesyon rezo internet nan peyi da iti, dijisel abay ratman, se yon kab soumar ki nan espas hotel kaliko, yon an doa strategik pou kompa ya, men malerezman jiska prezan, eh responsab yo pa abay akse ansama vek teknisyen dijisel yo pou al gade ki sa problem nan ye, paske yo detekte l dejan. Malgre an pil efo ki fet, e, bo kote responsab dan dijisel, pale ansam avek popriyete Karikoa, men malerezman yo pa bayakse. E mi fraze se so bieneme responsab Karikoa ki se Emanuelle Paré, ta pral mette yon not deyon. Yo, yo eksplike nan let sa, kab sa dijisel ap pale ya, se yon kab ki soti os Etats-Unis ki vini nan peyi d'Haïti, Kabsa important anpil pou founi servis internet a peyi d'Haïti. Me an Haïti, kabsa li plase nan espas hotel kaliko freze sebyen eme. Depi de 2019, jise l kouret dwe tlon, dwe kaliko. Paske yo te akorde dwa pou ke yo itilize popriyete li ya pou kabsa. Malgre yo fè divers demache, Digicel pa vle peye li spase 2.5 milyon de dolar. E nou konen Digicel ap feti kom sa, non sel jou. Digicel, man epè netou. Non sel jou, Digicel ka feti kom sa, paske an pou, pa egzap, 9 milyon abitan, a 50 goud kat jou, 40, dou, pa ajou, me zami. Sa geta bo 450 milyon de goud ou, pa pa isyen. Konya la, lopre 450 milyon de goud ou divise l pa 130 ou bien 129 kon sa. An dola egala san, 129 ou bien 130 goud. La bo 3 milyon 461 mil dola, oui. Wi. Adjise l ou kape eti det sa. Soukou kon kape, si se ta vre. Ebyen, eh se soukou rad ou kape. Ebyen, eh freze se bien eme, an plis de kesyon finance la. Gen ensekirite... Tou kap fe ravaj, depi pli se pase de la ne, espase kote hotel sa ye, nan kote dezakaden, plus divers lot ankon, se gang ki kontole. Gang yo vole, yo pye, e non selman sa tou, yo sible hotel la plizye fwa. A koz si konstan sa, ki profondman touche pa enkyet sid moun yo, di eh, jisel, eske ou gen li ansama gang yo, yo ap pose kesyon. Baske divers hipotez, domaj, yo fè sou kab la li liye ansama vek gang yo ki te deja atake popriyete ya. Esko kompren? Ebyè kounya la, yo fè konè, yo ge divers soubson, men yo pa ka konfimèl. Ok? Emanuelle di, yo pa ka souteni operasyon digiselyo san ke yo pa resevo ati chot chowa. Nan so sa sa, diji sel, fote a degaje ou pe eti, kob la pase mouni ap soufri, yo bezwen internet. Son pe yi koken, ok, yo prese sa.